Ou konprann? Non, si l te pi fasil ke sa, chak nèg t ap fè yon djaz. Yeah, se pa yon bagay ki fasil ditou, paske gade Ekip ki te kòmanse la. Ou sonje lè Shabba entwodui Ekip, m pa di Ekip kraze non, men lè Shabba te entwodui Ekip, Shabba, D-Perfect avèk lòt ti chantè a, kòman misye rele a? Steve K. Steve K, lè nèg yo te entwodui pwojè a, bon, gade ti kibòdis te gen 15 an a sèt epòk, 16 an. Jan misye t ap bay solo, tout moun wè ke kèt, djaz la pral byen pase. But, bon, gade djaz la la, m kapab di, djaz la an bès. Ekip an bès wi, baz. Yeah, djaz la, djaz la frèt. Ekip bezwen vrèman repran nanm ni la, paske Ekip an bès la anpil, anpil, anpil. But, èske Shabba Ayiti bloke Ayiti nan moman an oubyen kijan bagay yo ye? E pou kounye a, m pa konn, m pa vrèman konnen. Sèlman, pi gwo bri m tande de Shabba, se ke Shabba tounen a madanm li. Se sa m konnen, men apre sa, m pa konnen, m pa konnen vrèman, non. Paske m kwè misye tounen a madanm li. Yeah. Monchè. Bon, yeah, m ap tande w, baz. M ap pale. Yeah. Paske m renmen misye anpil, m vle misye, m ta vle misye leve challenge lan. Challenge, kisa challenge lan ye, se ke anpil moun panse misye pa t ap ka, lè misye kite Djakout, l al fè djaz pa l, anpil moun panse ke djaz la li menm p ap fè anpil tan l ap kraze. Se sa, anpil moun ap ret tann echèk misye, ou konprann? Sètalò ki vin fè ke m ta vle menn ki djaz la la, jan djaz la mouri la, ke pou misye, pou nèg yo fè yon bagay menn. Men misye se yon bon mizisyen menn ki travay di anpil. Se yon mizisyen ki gen anpil. Mwen menm opinyon pa m sou Ekip, m pa panse ke Ekip manke bagay. Ekip gen tout engredyan yo. Lè w gen yon chantè tankou D-Perfect, ou gen Steve K, ou gen Shabba, m pa panse ke ou manke anyen. Ou gen yon jèn kibòdis tankou Obed, ki pwomèt anpil nan yon biznis. M panse ou gen tout bagay yo nan men w kounye a la. E pwoblèm Ekip pou mwen menm se Shabba. Paske Shabba se yon eleman ke m renmen, but se yon nèg tou, anpil fwa m santi ki ale odela de moun ke ou renmen an vrèman. Sa vle di, e menm jan lè w pran, si m pran egzanp yon gitaris tankou Laporte, Laporte se yon gitaris, m ta ka di, nan biznis lan la, nan gitaris konpa dirèk nan moman la yo, si n ta retire de nèg tankou Dadou Pasquet, n ta di kòmsi de nèg ki deja ale deja. Byen ke dèfwa nèg sa yo toujou ap jwe, men se yon nèg ki vrèman fò, men anpil fwa, ou santi gen yon seri de liy ke nèg la pa respekte, ou menm k ap tande ke ou pa mizisyen, ou twouve, sa yon ti kras too much. So, m panse se la tou m twouve ke Shabba ap eseye pwouve tèt li nan yon seri de bagay. M pa di yon nèg pa eseye fè de bagay. M pa di w limite tèt ou. But, m feel like Shabba bezwen yon ti lay back and kite chak moun nan chak pozisyon yo fè yon seri de bagay ke yo konn fè. Paske m santi ke Shabba pi anvi yon chantè, li pi anvi maestro, li pi anvi tout bagay, li pi anvi animatè, li pi anvi, ou konprann? So m vin twouve kòmsi djaz la vin limite otou de talan Shabba. Sa vle di. Misye pa konn kote pouvwa l kòmanse, kote l fini. Kote l fini. Sa se opinyon pa m. Se konsa m wè l. Yeah, yeah, sa w di a make sense. Pa egzanp, ou wè Nu Look. Nu Look rive nan yon pozisyon kote se Arly Larivière ki prezante w travay la. Men travay la se pa Arly Larivière sèlman ki fè l. Petèt Ayisyen pa bay kredi avèk yon seri de moun. Paske m t ap tande Marc Lubin ki t ap fè kèk entèvyou ki di w de mizik ke l ekri pou Arly Larivière ke si se pa t sa w, e pa ke l pa bay nèg la kredi, li bay kredi. Se pa djòb li tou pou l ap mache di moun se tèl moun ki ekri tèl mizik, tèl moun ki ekri tèl mizik. But mwen menm m vle fè w konnen ke gon pakèt bagay, ou wè nèg la vin avè l, li konnen kiyès pou l al jwenn pou fè tèl bagay pou li. Arly pa jwe tanbou. Li konn ki moun pou l ale pou jwe bon tanbou a pou li, e l konnen kisa l bezwen nan men moun nan. Ok? Exactement. So, m panse ke Shabba pa yon maestro. E si w vle maestro tou, pa gen anyen ki mal nan sa, djaz ou rele w pa w vle maestro, men fòk ou Shabba pa gen nivo. Nivo entèlektyèl Shabba, Shabba pa ka maestro. Shabba limite nan sa. Fò w konn limite w wi baz. Ou la? M la. Yeah. Se menm jan w ap wè. Misye gen menm non avè w, wi. Se sa ki rive Brezil. W ap wè Brezil, gen anpil nèg ki ka jwe foutbòl, men yo pa ka antrene. Exactement. So, tankou imajine yon nèg tankou Rivaldo, Ronaldinho, Ronaldo, Roberto Carlos, nèg sa yo. Ou panse nèg sa yo, jan nèg sa yo te konn jwe foutbòl, yo pa ta sipoze fè yon bèl gwo antrenè? Men se la, paske nèg yo. Se la m ye ansanm avèk ou nan lè n ap pale de Shabba, paske ou twouve gen yon seri de metriz ke nèg la pa genyen nan pou l fè yon djòb. Men depi lè misye te nan Djakout, e si Djakout gen yon pwoblèm avèk Shabba, se petèt sa yo. Kòmsi ou santi ke Shabba pa vle respekte limit li. Ou wè sa m di w lan? Fò w konn kote, fò w konn kote pouvwa w kòmanse, kote l fini. Fò w konn kisa w ka fè. Ebyen pou mwen menm, mwen menm pèsonèlman, si Ekip gon pwoblèm, si Ekip gon pwoblèm, m panse se sa l ye. Se pa paske nèg yo pa ta ka fè mizik, but m panse ke djaz la rete nan nivo kote ke Shabba li menm, li di tèt li ke li ka fè tout, li ka fè tout. Paske gon seri de mizik sou albòm Ekip la m ap tande. M santi Shabba fè twòp ladan yo, man. E vwa Shabba pa t oblije sou tout mizik sa yo. Ou konprann? Paske lè w ap gade Richie, pou mwen menm, tout sa Arly fè nan mizik, Richie te ka fè tout, wi. Antanke chantè. Kòm Richie ka chante. Antanke chantè. But, Richie rete l limite tèt li, li di tèt li men kisa l ye, men kisa l vle fè, men kisa l ap fè. Ou konprann? E li rete nan liy ke se sa l ap fè a. Shabba li menm pa gen anyen pou l pwouve lemonn ankò. Ou te nan Djakout, ou fè yon bèl anpil siksè ak Djakout. Si w vin nan Ekip, kite de chantè w genyen devan yo pase. Exactement. M panse pa gen pwoblèm. Ou gen de bèl chantè. E si toutfwa gen yon ti bagay ou vle di nan yon mizik ki p ap deranje anyen, paske konpa te, konpa toujou genyen de nèg ki rap. Richie fè rap nan konpa. E anpil nèg k ap fè mizik konpa, men non rapè vini, rapè sou yon mizik, fon ti bagay, but Shabba vle chante, l vle rap, li vle. Men misye te deja fè djaz pa l menm tou. Ebyen, se sa. Pa egzanp, lè w gade yon nèg tankou Gazzman tou. Youn nan pi gran chantè konpa dirèk, jan m konnen. But, ou gen yon Gazzman, lè se li menm k ap fè pwojè pa l, ou gen yon lòt Gazzman lè l ansanm avèk Arly Larivière, ou gen yon lòt Gazzman lè l avèk yon nèg tankou Richie. Paske ou santi gen yon seri de liy ke l oblije respekte. Ok? Men lè l nan Disip, mikwo l nan men l, la fè l pou li, l fèmen l, l vle l ouvè l, lè l vle, so nèg la, li chante l fini. Ou wè sa m di w la? Li chante l fini, pa gen moun ki ka di l pa chante. Se menm jan lè Reginald Cangé te al nan, te al fè Fasil. Lè Reginald Cangé ap chante nan Fasil, ou di, men, men, kote Reginald Cangé m renmen an. Ou konprann? Kounye a, men lè w vin jwenn Reginald Cangé nan Zafèm, ki gen yon Dener Ceïde ki konnen egzakteman kisa l bezwen nan men w, ou pa ka ba l plis ke sa l bezwen nan men w lan. E menm si w ta ba li l, l ap retire l. But, si Gazzman fin mete afè l sou ba li, epi l ba yon, ann di l ba yon ti maestro tankou Ti Linèt li, ki dwa w pou retire l? Ou pa ka retire l. But si w bay Richie l, Richie ap retire l, l ap di w vin refè l. Ou pa konprann? L ap di w vin refè l. Menm jan tou Shabba gen teren l nan men l, balon l nan men l, li tonbe drible. Ou konprann? Gon kote k rive, li fin drible gadyen an, li chote l deyò. Li tonbe drible, sa vle di. Sa va avèk djaz la. Ou konprann, gon kote k rive, fòk ou konnen ki wòl ou. Fòk ou konnen kisa w sipoze fè, kisa w bagay. But, nèg yo pa konprann sa nan biznis la. Konprann? Talan D-Perfect la? D-Perfect se yon bon chantè. Yeah, misye bon. Misye bon. Men l pa gen bagay nan men l. Pa egzanp, si w se yon maestro. Misye twò saj. Si w se yon maestro, bon, m pa ka di yon nèg twò saj. Paske sajès se yon bon bagay. Ou wè nan lavi, lè w twò saj, baz mwen, yo pase w, yo pase w anba pye. Oh, w ap jwenn sa. Gen de lè fò w met yon ti otorite nan ou, gen de lè fò w, ou konprann? Fò w ka di bagay yo jan yo ye tou, wi. Men m renmen sajès la. Se pa kòmsi tout sa yo di w, ok, ok. Non, non, fò w ka, ok, Shabba, men kijan m ta renmen bagay yo fèt, ou konprann? Bon, sa e pèsonalite nèg la, n ap kite l konsa, men. Ban m di w, Hervé. D-Perfect se yon chantè ke l ye. Li pa fòseman djòb D-Perfect pou l konnen kisa l vle. Men, djòb on maestro pou konnen lè l gade D-Perfect, kisa l ka delivre. Paske, jiska prezan, m santi D-Perfect ap delivre yon seri de mizik ki pa li menm. Lè w tande yon mizik tankou Zefele, ou di, a, D-Perfect ka fè djòb la. Paske lè w gade mizik lan, tout jan w vire l, ou wè se yon bèl mizik. Ou wè misye delivre, mizik la nòmal nan men l. Ou wè sa m di w la? Men, sa k pase nan lòt mizik yo l ap chante yo? Se pa paske misye pa konn chante, se petèt ke gen yon pakèt lòt travay ki pa fèt depi nan kizin nan, men se pa misye ki fè manje a pa gou. Konprann? Misye konn chante, misye fè djòb li, misye ka fè djòb la. Menm bagay la pou Steeve Khé tou. Sèlman, nèg yo pa gon maestro ki di, bon, men kisa nou bezwen, men kisa n ap fè, men kisa n ap fè. Se pwoblèm nan sa. Konprann? Si nèg yo tande kritik Jimmy Danger yo. Ou konnen, gen de kritik Jimmy Danger bay nèg yo. Se pou nèg yo al fikse pwoblèm ki nèg yo gen nan djaz yo. E m santi kritik Jimmy Danger te bay de Arly a, Arly tande l.